tout moun ki ta renmen swiv seri Bodyguard Spesyal yo, n ap envite yo. J'aime paj Creole Magazine nan sou Facebook, abòne nou sou YouTube. Si ou ta renmen gen plis enfòmasyon toujou, vizite sit wèb Creole Magazine nan ki se www.creolemagazine.com pou rete konekte ansanm avèk nou e pou kapab wè bèl videyo funny ki atis yo ap lage pou nou. N ap ret tann ou, vizite paj la epi pataje. Mennaj mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen kriyòl. Ah, cheri, gade m vin pase jounen ansanm avèk ou lè sa w sòti, cheri. M grangou wi, bebe. Baby, m konnen w grangou. M pral chèche yon bagay nan makèt la nan men kouzin nan, oke? M ap vini talè, m ap vin fè espageti a pou ou. Ah, pa mize non. M p ap mize, oke? Oke. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen grimo, kouzen blak. Bonjou, silvouplè m ka wè Tania? Pa gen Tania bò isi a non baz. Ok. Wi kot Tania m vini, fèm wèl silvouplè. Ou konn sak pase man, m tou grangou la, m pa ka pèd ap ouvè baryè, mwen di w pa gen Tania bò isi a. You mistake no Tania here. Yo, pa tize nan bouda w tande menn. Poukisa w frape tèt papa w konsa hein? Mwen di w pa gen Tania bò isi a. Ok? Bon. Sa kouzen ou jalou anpil wi menn. Tania te pale m de ou wi. Alò, bon, son komisyon m te pote pou li la, men kòm ou di m li pa la, e bon, m ap oblije tounen kote. Oh, kouzen! Wi. Oh, kouzen, kouzen, wi, wi. Ou se, ou se. Konpa, konpa. Oh, komisyon te pote pou li? Wi, yon komisyon m te pote pou li la. E ou mèt ban mwen l, wi. Ou mèt ban mwen l, kouzen, ou mèt ban mwen l. Non, men si l ap vini, èske li pa fè two lwen la? Monchè, kouzin poko ap vini non, l fè yon vire la, l al dèyè yon komisyon. Se yon ka lanmò nou genyen la. Ok, ok, ok. Li pa t gentan di w sa, non? Non, nou pa t gentan pale sa. Ou konn sa k fè l pa di w sa? Paske li di m konsa, ou se nèg pou l marye avè l. Sa di lè se nèg pou marye avè l, ou gon seri de bagay ou pa fè, ou pa abize l. Paske l di m ou se yon moun ki likid, ou renmen bay. E lè yon moun renmen bay konsa, ou pa abize li. Li di m konsa, si yo pa t gentan ba w non se mesye bay yo t ap rele w, tèlman w likid wi papa. Men sa, lage sa nan men Tania pou mwen. Pa gen pwoblèm monchè, m ap ba li l pou ou. Enben ok, kòm nou di kouzen. Kouzen kay pou ou, lè w vin la ou mèt frape jan w vle. Enben pa gen pwoblèm kouzen. Ok. Bon bagay, m kontan. Bon sou sa. Bon sou li. Pati sa bon. Mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen grimo, kouzen blak. Li gen kouzen ki wo, kouzen fat. Bonswa. Bonswa. Tania pa la. Oh! Sa e kouzen m? Mesye! Siman se kouzen m! Kouzen, mesye. Bagay serye, kouzen. Bon. Kouzin pale m de ou, wi. Mwen kontan wè w, wi, kouzen. Gade koze, mesye, cheve siwo, ne pwenti. Nèg chèlbè nèt. Bo gason, bo gason. Bo gason. Monchè, pitit la pral fè bèl fanmi nèt. Bon, m pa gen pwoblèm. Mwen timoun poswa. Timoun kafe olèt pral gen nan fanmi. M kontan, kouzen. M kontan kouzen, sak pase menm? M pote yon komisyon pou kouzin la? Wi, kòmsi w te konnen wi, men m pote yon komisyon pou li, men jan m wè figi a gon pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm kouzen. Ah monchè, ou gentan wè e kouzen w, kouzen w pa ka gen pwoblèm. Mwen lè fini m gade w e moun fanmi an m ye tou. Paske se menm seksi yo, menm figi alonje a, menm wotè, bèl bagay nèt. M di w, pral gen krèm timoun. Depi kouzin mwen fè pitit ansanm avèk ou monchè, bèl bagay nèt, kafe olè. Pa gen pwoblèm kouzen. Bon kouzen, bon m pote yon ti bagay m te pote pou Tania la. Bon m gade m wè. Monchè, ou konnen gen ka lanmò, n ap byen bezwen ti bagay sa. Ka lanmò? Wi, kouzin se yon bagay komisyon l al chèche la pou yon bagay ka lanmò, tonton nou t mouri monchè. Ebyen m pa ka bay yon ti kal bagay non, se lanmò. Non, mèt lage tout. Non men pa gen pwoblèm non, mèt tou kenbe bous la wi. Enben ok kouzen, m a kite pyès yo pou ou nan men kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen, mèt tou kenbe bous la. Mèsi oo. Kouzen. Jan m t anvi wè w kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen, wè sa w bay nan ofrann nan w bay li pou kouzin kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen. Ayayay, lè l vini m ap fè l rele w, dakò? Fè l rele m kouzen. Epi kay pou ou. Epi m kontan wè w wi kouzen. Anfòm kouzen. Ah, m fyè monchè. Se kat je kouzen m te bo gason menm jan avè m. Mèsi. Enben kouzen, fè madanm mwen rele m. Enben ok kouzen. Pale non kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen, pa gen pwoblèm. Kèt, gad on demach mesye. Kèt. Monchè, ala nonm lèd. Tonnè. Ah. Oh. Wi, m ap vini kouzen, m ap vini kouzen. Kouzen, men kouzen. Cheri, ki kouzen sa? Kouzen cheri, kouzen. M pa konnen depi m konnen se sa kouzen. Menm lè w ap pale de kouzen. Anhan, kouzen m ak kouzen w cheri. Depi maten se kouzen ak kouzen sèlman k ap vin la. Antouka, m pa t gen komisyon? Non, pa t gen komisyon. Oh, cheri, m gon kouzen m k ap rele m la wi, talè. Alo cheri. Ak yon kouzen mwen ye la wi. Non m pa t al lwen, okontrè gon kouzen m ki gon makèt m t al kote l. An tonton m ki mouri wi. M gon kouzen m ki te voye yon transfè pou mwen m t al chache l. Ok, telefòn mwen ki te dichaj. Kounya la menm m te sòti avèk yon telefòn kouzen m. Oh talè cheri m gon kouzen m sou liy nan, talè m ap rele w ok, m ap rele w. Wi, wi. Ou pa t pote anyen, ou si ke m pa t gen anyen la? Sa w ap mande m la? Si yo pa t pote komisyon pou mwen la? An, kounya pou m kouzen w epi pou m tchoul ou ankò? Oh cheri sa w ap di konsa, m pa konprann. Ala de tenten, e vre? Ou egare m ye mwen menm. M pa konprann sa w ap di. M pa konnen, ebyen retounen al jwenn kouzen w yo tande. Oh, lakay mwen, cheri! Lakay mwen an, cheri! Al jwenn kouzen w yo, al jwenn kouzen w yo! Gad yon tenten mesye, lakay mwen an mouche a fèmen pòt la. Al fout jwenn kouzen w yo! Mennaj mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen grimo, kouzen blak. Li gen kouzen ki wo, kouzen fat. Ala fanmi peple se fanmi mennaj.